Ye, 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 sa k ap fèt? Nou konnen deja, se Skivi, jodi a m nan kay la avèk yon nouvo videyo pou ou. Se pa rapò avèk yon kòmantè e pa rapò avèk plizyè kòmantè ke gen moun nou fè sou paj la. Kidonk nou deside reponn e ladan yo nan videyo. E nou p ap mize, n ap just pase nan kòmantè a. E premye kòmantè a, m gon patnè ki di, bro, konbyen kòb ou fè sou chanèl la? Bro, m p ap ba w manti, m fè anpil kòb. 1 milya 500 mil. E nou poko manje kòb, bro. Nou poko manje kòb avèk chanèl la, rezon nou pa vle pataje l, nou pa vle like, nou pa vle ede m avanse, nou pa vle abòne, nou pa vle ede m avanse ansanm avèk chanèl la. Pa kont, si nou ede m, m p ap ba n manti, n ap manje nan kòb la. Dakò. E n ap pase nan dezyèm kòmantè a. E misye di m, èske si cheve a wo, li ka fè l? Wi bro, si cheve a wo, li ka fè l, li p ap afekte l. Menm jan m ap montre nou la, kidonk w ap wè, e foto sa la, se yon foto, m te kite cheve a nan tèt mwen, e grandi byen wo, m trese l, w ap wè la tou, m trese l, m trese l, nan foto sa la m trese l, epi apre tou m vin boukle l, w ap wè la m boukle l, m boukle cheve a san pwoblèm, epi m vin koupe l, jiskaprè, pou m ka, yon fason pou m ka, nan sans mete yo menm nivo, pou l ka grandi, pou l ka jan l ye a la, epi pou m te ka fè videyo a. E kòmantè a di, bro, èske si ou gen wev nan tèt ou, ou kale tèt la, èske lè l ap repouse, l ap still toujou repouse ansanm avèk wev yo? E non, bro, li p ap pouse ansanm avèk yo. E se byen domaj. Se byen domaj, li p ap repouse ansanm avèk yo. Men pa kont, ou p ap pran menm. Kidonk, e m pa ba nou konsèy nan fè l, m pa ba nou konsèy fè l, paske nou pral rekòmanse. Nou pral rekòmanse, l ap grav pou nou, paske se tout travay nou te fè yo n ap pèdi. E m ap pwofite tou di nou, e pa bliye abòne ansanm avèk kont Instagram mwen an, e nou sou Facebook tou. E m ap tou pwofite di nou tou, vizite store a, n ap jwenn link lan nan Instagram nan, epi m ap kite l nan videyo a pou nou tou. E monte sou li, verifye, gade sa n renmen, nou gen bèl ti pwodui. Nan sans, lè n ap antre, n ap sèlman nik monte sou link lan, w ap wè jan m fè l lan la, epi n ap wè pwodui yo tou afiche. Tankou la, w ap wè sandal sa la, sandal 1804, nou gen 2 koulè ladan l, si w klike la, w ap wè dezyèm koulè a la, li gen, nou gen nwa, nou gen blan. Epi la tou, sòti, lè w fè yon ti bagay, w ap wè sandal, e w ap wè valiz lan la, sa se valiz lan. Nou gen plizyè lòt pwodui tou. Pa neglije achte, pa neglije pataje link lan avèk fanmi nou tou, e ki ka renmen, nou konnen ki ka renmen pwodui an tou. Kidonk, e se sipòte m li ye. Nou konnen l deja, se afè pa nou m ye. Pa neglije sipòte m, pa neglije sipòte m, pataje videyo yo tou, e abòne avèk chanèl lan, ba nou love lan. Kidonk, e nou p ap mize, n ap tou pase nan videyo a pa rapò avèk 2 kòmantè sa yo, m pral moutre nou pa rapò avèk kesyon nèg yo poze yo, pou n moutre rezilta a nan sans cheve wo a, epi si m kale tèt la, malgre m pa pral kale tèt mwen, men pa kont m ap ban nou plis eksplikasyon, epi pa rapò avèk videyo a tou, n ap wè diferans ki genyen. Men jan m di nou an, si se tèt kale, w ap pèdi wev la. Nou p ap mize, n ap tou pase nan videyo a. Baw! E nou pase avèk lòt etap la kounya. Nou pral lave cheve a, men premyeman, m ap pase yon pwodui ladann ki se yon pwodui mwen m konpoze, ki se yon krèm, yon krèm ki bon pou cheve avèk lalwa. Kidonk, m pral pase l avan. Mwen renmen pase l avan menm m lave cheve. M ap kite l fè yon 5, 6 minit ladann. Apre sa pou n pase nan next etap la ki se pase shampoo, bwose cheve a. Kidonk m ap fè yon koupe son an, men a chak fwa m ap di yon bagay ki enpòtan, m ap remete l ankò. E pa bliye tou, ou menm k ap itilize lalwa, w ap rense l, sonje rense l ansanm avèk yon peny pou retire kras lalwa. Kounye a nou pral pase nan etap rense an. Pa bliye sa m te di nou, n ap bezwen peny nan pou nou ka rense l. Pase nan rense l. Jan nou ka wè la, m gentan fin pase. Donk, nou pral pase a next etap la, ki se shampoo. Pa kont, n ap ba l premye shampoo an, n ap rense l. Sou dezyèm shampoo an, n ap kòmanse bwose l. Ou konnen souvan, e an di, lè n ap fè weave lan, nou konn fè yon semèn, n ap pase pomad, pase lwil, tèt la vrèman sal. Se sa k fè premye shampoo an, nou oblije byen, byen masaye tèt la, byen fwote, byen bay li. Epi pou n ka rense l, pou n retire dlo sal la. Epi apre pou n ba li pwochèn shampoo, pou n ba li yon lòt shampoo, epi pou n ka kòmanse bwose. Bak. Kounye a, n ap pase nan dezyèm etap la, pou bwose. Bliye di nou sa, shampoo sa se yon shampoo ki vrèman bon. M pa itilize lalwa tou, mwen renmen itilize lalwa. Donk, sa ki genyen ki lalwa gentan fini, mwen sèvi avèk sa. Li vrèman bon e sa ki esansyèl lan, li kimen anpil. Paske ou konnen lè w ap fè weave, fòk shampoo w ap sèvi a vrèman kimen. Lè l kimen konsa, l bon pou anpil. Paske se kimen ou pral fè tout travay la avèk bwòs. Donk, lè w gen yon shampoo ki kimen, li bon anpil. Shampoo sa vrèman bon. Donk, yo pa peye nou pou m fè sa. Nou mèt achte l. Nou mèt achte l. E li vrèman bon. Li vrèman bon. Epi n ap pase. Bwose l. Epi nou bliye ton pral fè bwose l la, sa va depann de ou menm e wotè cheve w. Donk, e premye bwòs sa, w ap bezwen yon bwòs ki vrèman di pou ka bwose l. Paske lè cheve a wo, ou pa gon yon bwòs ki founi epi ki di, kidonk l ap difisil pou l penetre cheve a, kidonk w ap bezwen yon bwòs ki vrèman di e pou ka sèvi ansanm avè l. Epi gad la, m gentan bwose cheve a, m pa fè anpil tan. Nonb de tan an pral depann de wotè cheve a. Sa ki esansyèl la, nou sèlman bezwen pou l gentan plat. Depi l gentan plat, pou n ka fè sa n gen pou n fè e sa k ap vin aprè a. Donk, n ap sèlman bezwen pou l gentan plat. Depi l fin plat, nou pral pase swa peng, si w gen peng ou pase peng nan, men pa kont, ou p ap pase peng nan nòmal, menm jan lè w ap penyen, w ap pase l nan, kòman m ka di, w ap kanpe peng nan konsa. Si w gen peng, ou pase peng pou fè tout wonn nan nèt. Fè tout wonn nan, si w pa gen peng tou, gen yon ti, yon sòt de, ann di, bwòs ki nan, kòman m ka di, Nan pòm men an, ou just mete l nan pla men an, epi pou penyen tèt la. Kidonk Ayiti m te konn wè l, men m pa konn non l. Si yon moun konn non l, na kite l nan kòmantè a, men mwen menm m pa konn non l. Donk li vrèman bon, li vrèman bon, e l fasil pou itilize tou. E l fè cheve a plat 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 plat. N ap pati ansanm avè l. Kounya next etap la, nou pral chache bwòs. Moun ki pa gen lòt bwòs tou, paske kontinye sèvi avèk sa nou genyen an. Men pa kont, ou pap bwose menm jan an, w ap ti jan bwose pi swa. Sa vle di ou pa pral fò, w ap sèlman bwose l swa. Epi avèk menm bwòs sa tou, nou pral ranje mitan an, m di ti twou a. Donk ou menm w ap ranje l nan fòm wave ou genyen. E si ou pa gen bwòs nòmal, ou ka gen yon bwòs konsa, gen pwent fen sa, otomatikman konsa, l ap fasil pou nou pran mitan an epi pou nou ba l fòm nan. Donk pa konsantre w nan pati devan la. N ap sèlman bezwen mitan. Se lè n fin ranje mitan an, nou byen ranje l, epi kounye a n ap bwose l nòmal pou l pran tout tèt. Apre sa, n ap mete pwodui n ap mete an, si se lwil, epi n ap mare drag nou, n ap tann 15, 10 minit yo pou nou ka rense tèt la, epi pou nou ka montre rezilta a lè tèt la fin sèch. Kounye a nou pral pase, nou ranje mitan. N ap ranje l ansanm avèk de tèt dwèt. N ap byen fè fòm nou, menm jan n t ap fè l avèk bwòs la. N ap pran l, n ap pran l, n ap pran l, epi pou n ka pase, pou n ka pase pwodui nou. Pwodui sou li, zaboka, nenpòt li ye, epi ka lave cheve. Sa vrèman bon. Li santi bon. Mwen jwenn dlo a nan je m. M pa konnen si mwen wè ke mache. Paske se Sendomeng la ti pwoblèm Brezil. Kidonk li vrèman bon, li santi bon tou. Santi bon. Si n gen lòt rejyon dezè nou ka itilize. Kounye a nou pral pase men nou nan tèt la pou nou ka, kòman m ka di w, fè tout lwil la rantre epi pou l pase nan tout cheve nou. Nou pase lwil nou, nou pase nou, nou eseye fè tout bagay nèt, nou pral pase nou pa mare li avè l. Donk pa janm bliye tou, anvan nou demi fin pase demi bwòs sa nou fin bwose, anvan nou mare l, sonje ranje devan tèt nou. Pou nèg ki chantre règ la. Donk wev la vrèman bon mesye. Depi nou kòmanse ap chantre, fè wev. Paske wev la pral desann sou li, ap bouche l pou nou. Mwen si se pat cheve a k te wo a, m te leve l, t ap wè. Stop. Donk mesye, fè wev pou chòv la pa parèt. Kidonk nou pral pase nan etap e mare tèt la. E apre sa pou n ka rense l. Men n ap pran, ann di n ap pran 15, 20 minit oubyen 10 minit, sa pral depann de nou menm. Apre sa pou n ka rense l, epi pou m ka montre nou rezilta a lè l sèch. Baw! Mare durag nou. Ou ka toujou itilize 2 durag, konsa tou ou ka just itilize yon sèl. Mwen menm itilize yon sèl paske m pral mete wave cap. Si w gen wave cap la, ou ka sèlman mete yon durag epi w mete wave cap. Mwen menm fè l pa rapò avèk lè m mare tèt la avèk plizyè durag li ban m doulè. Kidonk, e ou menm ki gentan abitye avè l tou, p ap deranje w paske gen moun ki met nenpòt 3, 4 durag, li pa fè l anyen. Men pa kont mwen menm li ban m doulè, kidonk se sa k fè m plis itilize yon sèl. E konsèy m ap ba nou tou lè n ap rense cheve a, oubyen lè n fin lave l konsa n kite kim ladan l, sonje itilize yon durag ki fen, ki pa pwès, yon fason pou lè n ap rense l, pou l ka byen rense. Paske si l pa byen rense, m p ap ba nou manti, lè tèt la fin sèch, li pral blanch e l ap ba nou kap tou. Fòk nou itilize yon durag ki fen, oubyen itilize durag ki la pou sa menm, e tankou gen stil durag ki gen ti twou ladan l, ke nou ka rense. Lè sa nou ka mare tèt la epi n rense l avè l san pwoblèm. Donk si n gen stil durag sa yo, n ap ka itilize l. Mwen m pa genyen l, kidonk m itilize yon durag ki fen. E konsèy mwen pou nou tou, itilize yon durag ki fen. Donk n ap pase nan lòt etap la, nou pral mete wave cap nou, apre sa pou n ka tann tèt la sèch pou n rense l. Jan n ap gad la, n ap wè wave la ladan l, n ap wè wave la parèt. M gentan mete wave cap mwen la, kounye a m pral rense, ap pran yon de tan. M pral rense epi pou m ka montre nou rezilta. Toujou sonje lè n ap mete durag la, chèche ti pati ki gen, kòman m ka di an, kote ki gen mak ki koud lan, mete l anlè. Epi pati ki swa a, mete li anba. Ki rezon? Paske lè n pa prete atansyon avèk sa konsa, nou mare l nenpòt ki jan, lè tèt la vin sèch, l ap gon trè, l ap gon trè ladan l konsa. Mare durag nou byen mare, mete wave cap nou, e tann tèt la fè yon ti tan, epi rense l. Kounye a nou fin rense tèt la, rense l, e nou pral tann li sèch, epi pou n ka montre rezilta. Pow! Jan n sot gad la, wave la pa ale, li still toujou la. Malgre sa m fè avèk cheve a, m trese l. Jan n sot ap gade, jan n te gade nan kòmansman videyo a, wotè cheve a te ye. Malgre aprè m vin koupe l, m koupe l byen ba, epi pou m te ka kite l grandi, pou m te ka jwenn tout nivo. Paske cheve a te sèlman wo nan mitan, epi akote yo te ba, paske m te trese mitan, m te kraze akote yo nèt. Donk m te vin oblije koupe l nòmal pou l te ka regrandi. Donk, wè, aprè tout tan sa, aprè tout sa m fin fè cheve a, li still toujou gen wave. E donk se diferans sa ki genyen e pa rapò avèk kòmantè moun yo te fè a, ann di de kòmantè yo, e ki se lè cheve a wo a, donk still, wave la still toujou la. Wave la still toujou la. Pa kont, lè ou kale tèt la, e wave la ap disparèt. W ap pran menm tan lè w te fenk ap fè wave la, pou regenyen l ankò. Men kidonk, l ap vini grav. Ou ka yon ti tras la, yon ti tras la, kidonk li p ap byen defini nan tèt la, nan sans fè wonn nan, li p ap janm byen defini. Se aprè yon nonb de tan, l ap vin oke. Aprè anpil bwòs, anpil bagay, l ap vin oke. Men kidonk, ou p ap gen menm wave la ankò. Lè w kale tèt la epi lè cheve a kòmanse pouse, ou eseye bo a bo a, ou p ap gen menm wave la. Men pa kont, lè tankou cheve a se wo l wo, se kòmsi wòfin w ap fè l p ap deranje l. Wave la ap still toujou la. Pe enpòt ou t al trese, ou te fè lòt bagay, ou te boukle l, l ap still toujou la. Pataje videyo a, like li, e kòmante. Si m pa ka reponn ou nan seksyon kòmantè a, m ap still fè yon videyo sou li san pwoblèm. E donk, pa bliye ede m pataje, pataje videyo a. N ap wè nan yon pwochèn videyo. Baww!